Hello guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, se zanmi nou Charles ki antre lakay nou jodi a avèk yon nouvo videyo. Kòm nou gentan wè nan tit videyo a, nou pral pale de Maricena ki ap eksplike poukisa li konn atake Blondedy Ferdinand e kiyès ki konn voye l fè sa. E ta sanble tout bagay sa yo se Florence ki dèyè yo. Anvan n antre nan bon videyo a, kite m pran yon ti tan pou m di mèsi a chak nouvo abòne m yo e ou menm ki te gentan abòne avèk chanèl la, m di w mèsi. E ou menm ki poko abòne ki ta renmen fè sa la kounya m ap ba w yon ti tan pèz w ap peze ti bouton wouj ki make subscribe oubyen s'abonner. Lè w fin peze, pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an pou w ka jwenn tout sa m ap lage an premye. Pa bliye envite fanmi w, zanmi w vin wè, pataje. An nou antre nan manman videyo a. Pa gon moun ki ka kanpe sou nèt la la a pou yo fè m labab. Pa gon moun ki ka rele mwen Maricena sanwont. Nou pa ka rele Pè Jojo sanwont, nou pa ka rele Tori, nou pa ka rele yon moun la sanwont. Si gen moun ki sanwont sou nèt lan, se nou tout alawonnbadè k sanwont. Paske pa bliye, Ralph Jerry Janvier Dop ap pote malèt Blondedy Ferdinand. So nou pa ka di m jounen jodi an, nou vin kanpe la avèk je chèch nou, avèk odas nou, pou nou vin di konsa Maricena sanwont, Pè Jojo sanwont, Tori sanwont, oh ou t ap ri nou. Ou t ap ri nou. Pa bliye, tout moun te nan kan, te gon kan kote w te kanpe, te gon kote w te vle ye, men se domaj, kan an pa fè elòj ou. Pou w sèvi yon moun, pou w kanpe avèk yon moun, jeneral lame, yo must fè elòj ou. Mezanmi, pwòp mèt kan kote m te ye a, pwòp mèt kan avèk team li, se yo menm ki te vin anfas Maricena, se yo menm ki te anfas lòt moun yo! Pa bliye, nan Amazura. Nou pa, nou pa, nou gen memwa kout. Ban m raple nou. Nan Amazura, tout moun, we, we, Amazura, Amazura, we, we! Di m si madanm sa a, ki monte sou nèt la san m pa fè l anyen, ki vin di m betiz, di l, di m si l se youn nan moun ki te pwojte Amazura sou paj li. Nou mèt vin pase vwa m. Nou mèt vin pase videyo. Mwen pa care, m pa give a fuck. Paske nou, mwen vle nou konprann reyalite nèt la. M vle nou konprann sa k ap fèt la a. M vle nou konprann sa. Mwen, mwen di nou sa, m s on fanm entèlijan, well educate. M vin nan peyi an, ban m di nou. Gen la nuit et le jour, hein. So, pa bliye, nan la nuit, Maricena s on lòt moun. Nan lajounen, m s on lòt moun. M vin nan peyi a, m ranmase 3 gwo diplòm, blan onore m, blan ban m valè, m chita pami les grands CEO, m al nan meeting moun ak soulye. M pa ba n regle yon merd pou mwen. Nou menm, nou vin la, nou kanpe sou nèt la, n ap di moun betiz, n ap joure moun, kwè m si nou vle, jis jou nou mouri n antre anba tè, nou pa gen dwa janm rive nan pwent pye Maricena. Jounen jodi a m wè anpil moun, m ap pase pran lòt moun toujou, m wè anpil moun ap monte sou nèt la, a wi! Maricena, ban m di nou ti pawòl, tout sa k ap fèt la yo li bon pou Blondedy. Gon pawòl Blondedy te repete m, pa bliye m di nou, m te konn pale a Blondedy chak maten, lè l ap mennen pitit li lekòl. M te konn pale avè l midi, midi edmi, Maricena m ap fè, m ap prepare chipin mwen, li nan telefòn avè m. Mwen te chwazi pou m pa kanpe nan kan Blondedy. M pa nan kan kounye a, but mwen vle nou reyalize sa k fèt la. Blondedy gon pawòl li te di m, li te di Maricena yon jou w a konn ki moun moun sa yo ye. Jounen jodi a m konn ki moun nou ye. Bann pès. Yes. Moun kanpe avè nou nan kan an, menm nou menm nan, n ap fè konplo sou do moun. Avèk Y tèt anba, L apostwòf kontrarye. Moun ki di konsa ke yo citizen bòn. Lè m ap di citizen bòn, m p ap pale de chèl 100 kan fanm edike non. M ap pale de ti myèl L apostwòf kontrarye, Y tèt anba. Ou vin nan peyi a, manman w te la a. Manman w elve w. Li ba w chemen lavi. Sa w regle avè l? Sa w regle avè l? M ka konprann ou ka reyisi yon lòt jan, ou ka byen fè edikasyon pitit ou, but pa bliye, timoun isit se premye moun ki fout ou nan nursing home. Depi w bliye si jodi a lendi ou di l madi, li di w an, li rele social worker a, hello, my God, please, I think she's going crazy, she needs to go, you know, she needs some assistance. Oh my God, there's any poison in a nursing home nearby I could visit? Please. Mwen m pale nou. Nou rele m kaka kleren, j'approuve. Nou rele m tout non nou ban mwen, j'approuve. Men m ap vin la, m ap vin pyeje nou. M ap vin la, m ap vin pale ak pèp la. Jounen jodi an, lè yon moun gon chante nan YouTube, depi m mete w pa t ban m dwa pou m jwe l mwen jwe l, YouTube pa ban m regle yon merd pou li. Yes palmarès nan YouTube, yes m ka jwe l anytime. Pwomosyon pou Blondedy li ye. Banm di, ki moun ki pa ta renmen nan moman sa pou yo nan plas Blondedy? Tout moun ap jwe l tout kote, tout moun ap di al achte Blonde Light. Www dot blondedyferdinandshop pwen kòm An gèt marenn nou. Nou te vin la, nou te vin detere manman m anba tè. Jounen jodi a m fè yon chwa, m di m pa nan kan, m tande n ap ranje kò n, n ap voye ti zagribay vin nan mouda m. Nou te kè pou pèp konsa. Nou pa t ap achte krèm nan 1 dola, n ap vann li 299 dola. Bann salo. Nou te kè pou pèp konsa. Blondedy te gen BFF. Oh wi. Oh wi. Non profit organization. Nou pa t kouri al ouvè youn, se pa enterè nou nou te wè. Marisena enbesil kanpe l ap jape pou nou, yes or no? Nou bliye? Nou genlè bliye, nou bezwen m remind nou. M ap remind nou e m di nou m pa janm pèdi batay. Nou mèt vin jwe vwa m la. Ke m mande Bondye m 15. M ap kanpe la anfas nou. Kwè m si nou vle. Nou nan telefòn a moun rele, oh rele moun Spice yo, rele, rele isit. Nou pa t la? Of course! M te nan kan se nòmal pou m kanpe anfas moun. But m wè valè m nou pa t respekte l. Nou pa respekte moun ki kanpe nan kan nou. Se yon pakèt bann juda nou ye. Nou vin la n ap vann moun krèm China 1 dola pou 299 dola. Bann mechan! Pèp la ap soufri! Depi e sa n ap fè. Bann vakabon, vakabòn! Epi kounya nou konprann nou ka vin anfas moun? An! N ap konn jòj. Mwen m pale nou m ap ba nou 40 jou jèn. M ap klotire l avèk la passion du Christ. Oh wi! M ap klotire jèn nan avèk la passion du Christ. Pa m di nou sa, m ap vann entèlijans. Si nou ta wè mèvèy. Si nou ta wè moun k ap. Alo, Stan Webmaster mèsi. Si nou ta wè moun k ap sign in nan website mwen pou vin pran review. Oh e pa bezwen konn ki dat l ap ouvè. Paske se knowledge ki konte. Nou tout gen dwa vin la a. M pa kyè ki moun ki gen review nan nèt la. Madan Nova Mix gen review baton. Paske se pa tout moun ki ka sot Boston k vin la a. Ismaeli gen review baton. Se pa tout moun ki ka sot kote l rete Florida oubyen m pa konn kote l ye an pou vin la a. But kwè m si w vle. M gen rezilta nan men m. Ou pa ka vini ou pral nan review lòt moun yo. Ayisyen pou Ayisyen nou tout djòl nou fann pou nou manje. Mechan. Mechan. E banm di nou yon ti pawòl, nan kan Blondedine, map di nou sa, Blondedine haters yo, si Blondedy ta retire yon moun nan dòmi machin, nan machin ou panse l tap vin la l tap di l? Ou pa gen moun ki retire Tory nan dòmi nan machin. Nou vin la, nou bezwen parèt look pou nou look good. Blondedy gen anpil moun li ede, m pa janm tande sa pale. Pa yon jou sou nèt la. Epi kounya nou menm nou pa ede moun nou vin kanpe la pou nou vin fè manti. C'est la fin. C'est la fin de votre malpropte crème. C'est la fin. Mechan. Anpil nan nou sou nèt la. Aprè, nou nan telefòn ak moun. N ap voye moun al joure moun. N ap voye moun, n ap di men entèl ap di. Epi demen se nou monte nou vin di moun kaka, oh nou t ap ri m. Nou tande m konn pèdi batay, nou t ap ri m. Yo te vann mwen deja, m di nou sa dizan, nou t ap ri m. M pa give a fuck, nou pa ka manje m, nou pa ka fè anyen. Kwè m si nou vle. M ap tann nou. Voye vin manje m. Voye vin manje m. Voye vin manje m. Bann mechan. Nou mèt di m tout bagay. On sèl bagay m konnen. Marie Sena gen knowledge and well educate. Anpil nan nou se ti egri nou ye. Lè n ap ekri mete ti tonton fache anba live la di betiz. Nou wish nou te yon Marie Sena. Oh, that's your dream, motherfucker. That's your dream, bastard. Kon di moun yo. Se dream nou sa. M tande ap vin di yo wi. E menm jan m ap di nou sa Lady Gaga. Lady Gaga pa konnen m gen dwa vin la m kakaye sou non l jan m vle. Sou moun.